Bonjou, bonswa, kòm nou konnen deja mwen se Alisha, kòman nou ye, nou anfòm? M espere ke nou anfòm menm jan Alisha anfòm nan. Ey, m vini avèk yon bèl ti videyo pou jodi a wi. Men avan tou, banm poze yon ti kesyon. Èske w te konnen ke gen yon pitit avèk yon nèg oubyen kouri al fè yon pitit pou yon nèg, sa pa vle di ke nèg la ap rete avè w pou sa. Humm! Ou te konn sa? Se sûr ke ou pa t konn sa. Ebyen, kite sa w ap fè a kounya, vini m pale w. Nou gon ti koze pou nou pale. Oh non, fòk nou pale. Hein? Vini. Ebyen, m ap di w ke aktyèlman oubyen de nos jours, n ap viv nan venteyinyèm syèk. Mond lan modènize. Donk, si gran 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 manman w, gran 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 grann ou te konn di w ke maryaj se 26, pitit se 66, ebyen, m ap di w ke E pa pou kounye a. Ou konprann? Sa ap fè nèg lan rete avèk ou? Non. Non ma chérie. Tu te trompes. Non. Anpil fwa nan sosyete nou an, yo fè nou konprann ke jèn fi de nos jours oubyen jèn ki gen pou vini yo, m espere ke yo pa jwenn sistèm sa. Fè nou konprann ke pou kenbe yon nèg, pou jere yon nèg, se kouri gwòs pou li. Ou konprann? Se kouri gwòs pou w kenbe nèg lan, pou gade ou mete l anba bra w lan pa ka ale. E gen anpil fi tou, si nèg lan ka ede yo ekonomikman, ou konprann, premyè, la première chose à faire, sa k vin nan tèt yo premyèman se kouri gwòs li. Si nèg sa soti nan yon bon fanmi, si manman l, papa l, frè l, sè l, kòkòday li nan peyi etranje, pa mande Bondye menm si se yon dyaspora, Donk nou konn sistèm nan nou konn peyi nou son peyi mizè donk se kouri gwòs pou nèg lan ka voye yon dola ameriken pou nèg lan ka toujou spend yo pou pitit yo ka di yo gen papa. Mi konsa tou nou bliye ke gen nèg kote w wè lap di w chérie je t'aime je ne peux pas vivre sans toi imedyatman w di l mwen ansent Li di w se wè w te wè l la ou pa wè l. Genyen menm k ap di w lè pitit lan fèt, l ap fè tès ADN. Genyen menm k ap menm di w ke pitit ki nan vant ou an l te peye w pou li deja, pa mande si w te fin fè sèks ansanm avè l, se li ki te ba w kòb moto pou t al lakay ou, pou te manje, pou te achte yon sandal, li gentan di w ke demwazèl, pitit ki nan vant ou an m peye w li deja, m pa bezwen konnen anyen. E konsa tou genyen k ap pran responsablite l, men ki p ap osi fasil. Ou konprann? Donk, pa kouri al gwòs pou yon nèg, pa kouri al fè yon pitit an konprenan ke se sa k pral fè nèg lan ret avè w. Menm si w wè nèg lan te marye, menm si w wè nèg lan gen 20 tan, li konn kisa oubyen ki fason l ap fè pou li pase pou l ale. Swa tankou pou l pase pa dèyè, swa tankou pou l pase sou kote, swa tankou pou l pase devan, dèryè. On façon ou d'une autre, la prale paske li pat gen plan sa li pat vini pou l te fè tout tan sa ansanm avè w. Plan l se te ba w 2 kout bwa. 2 kout bwa, lè m di 2 kout bwa, premye an si ke premye an te byen pase, dezyèm nan, donk l ap ba ou l gratis, ou konprann, l ap ba ou l kòm degi. Donk, retire sa nan kran tèt ou ke E banm kouri ansent pou entèl, sa ap fè ke entèl ret avèm. Non, non. Pap gen sa e pap janm gen sa. Gen moun ki sansib pou pitit li, ki pa vle pitit li gen nenpòt, leve nenpòt jan, ki vle pitit li leve yon fason diferan de li menm, ki gen yon lòt edikasyon. Donk li mete tèt li tou piti ansanm avèw poul fè edikasyon pitit li. Men, Rive nan yon sèten aj, pitit lan vini grandi, l ap pran ti pakèt li l ale, swa l kite zòn nan, swa se peyi a l gen pou l kite, donk li mete l piti, ou konprann, ou menm ou panse ke ou bon sou li, ou konprann, a, misye ta prale, m bay misye yon gwòs la ye, genyen nan nou tou ki konn menm bay yon fo gwosès, ou konprann, di ke nou ansent aprè sa nou jete, pitit lan tonbe, pye nou frape, bagay. Donk, pa mete sa nan kran tèt ou. Sa k ap rete nan tèt ou a, sa w pa ka retire a, kèlkeswa kote w ye an, se sa, anndan kran tèt ou li ye. Se edikasyon w te jwenn nan. Se lè w chita sou ban lekòl lan, sa w t aprann lekòl lan, se li k ap rete nan kran tèt ou. Sa w te aprann nan ki pral fè ke demen si Dye ve li sèvi w. Kouri fon timoun pou on nèg non. E timoun nan inosan jis kote li ye a li pat voye w al chache l, donk fè prekosyon, aprann konnen kijan pou nou jere sa, paske yon pitit pap fè yon nèg ret avè w. Gen nèg lè w di l ou gwòs, li menm se kraze w kite sa l fè paske li pap vini pou l te gen pitit avè w. Ou konprann? Donk, se videyo sa m te pote pou nou. M espere ke nou renmen l. Ey, pa bliye non, anvan w ale, lè w fin gade videyo a, kite yon kòmantè pou mwen. E envite yon fanmi w avèk yon zanmi w pou l vin abòne sou chanèl la. M espere ke w ap renmen videyo a. E pa bliye sa, pitit pa fè nèg ret avè w. Se te zanmi pa w Alisha, n ap kwaze pou yon pi bèl videyo nan yon pwochen videyo. Aah! N ap kwaze nan yon bèl videyo, ok? M ale.